Jodi a sa fè m pale se paske m apèn sot tande yon entèvyou, yon diskou ke Barbecue sot bay. E gwoup G9. Epi m di, men m pa konprann. Barbecue sot pale, sot fè konferans de près. M t ap swiv plizyè kesyon ke jounalis poze l. Epi m jis pa konprann. M jis pa konprann paske kòm mwen pa gen nimewo yo pou m ta rele yo, pou m ta poze yo kèlke kesyon mwen menm, pou m ta jwenn de repons satisfezant, m jis pa konprann. E m santi m an dwa pou m ta poze yo kèk kesyon paske poukisa? Lè w di katye popilè, Site Solèy se youn nan pi gwo katye popilè ki gen ann Ayiti. Youn nan pi gwo viktim tou ki gen ann Ayiti, Site Solèy. Ki genyen ladan l Iska, nou konnen, ki gen ladan l Gabriyèl, ki gen ladan l Matyas nan Boston, ki gen ladan l tou Jouma nan Pele, ki pa Site Solèy, men yo tèlman kole, yo yon ti jan vle sanble. Lè m fin tande Babekyou, m di tèt mwen, m pèdi. Paske lè Babekyou ap pale de G9 e alye, mwen di tèt mwen, mwen nan G9, paske m sot Site Solèy. M panse anpil jèn gason, jèn fanm ki anba live la la, yo soti nan geto yo tou. Yo soti Dèlma 2, yo soti Lasalin, yo soti Solino, yo soti Site Solèy, yo soti tout kwen nan peyi an. Sa vle di, san nou pa rann nou kont, Babekyou pale pou nou. Paske li di yo fon sèl pou yo pran de desizyon k ap bon pou nasyon an. Bon, kounye a, m p ap rive nan definisyon nasyon an. Bon, kounye a, m prale nan pòtpawòl G9 e alye, zanmi alye an, pou m al konprann sa m pa konprann. M ap swiv diskou Babekyou an. Fò m di w, misye gen yon fasilite de langaj eksepsyonèl. M felisite w. Ou se yon ansyen polisye tou. Ou metrize trè byen kominikasyon, men ban m di w, gen bagay ki yon ti jan nwa nan sa w ap di yo. Sa m pa konprann, m poko menm ap rive sou 2021, m rive la, paske se gon bagay la m pa konprann. Èske Babekyou pale pou Iska lan Site Solèy pandan prèske 10 an PHTK Site Solèy pa gon sant pwofesyonèl? M pa tande Babekyou pale de pouvwa ditou, okontrè l di fòk ou respekte otorite. Mwen menm, si manman m pa t peye lekòl pou mwen, si l pa t konn ban m manje, si l pa t konn pran swen m, si l pa t konn mennen m lopital, pa t ap gen anyen k t ap fè m respekte l. Paske li pa t ap menm ka pase m lòd menm. E se tout pitit ki konsa. Ekskize m, m pa gad kòmantè yo non. Nou pa bezwen tiye tèt nou non. M fikse sa m ap di an. E tout pitit ki konsa. Ou pa ka di m jodi an, ou gen yon pouvwa k pa bon anyen ditou, ou te yon ansyen polisye ki te nan sistèm nan, mwen pa konn sa k fè w kite l, èske se paske l pa peye, èske se paske w endisipline, mwen pa vrèman konn rezon k fè w pa ladan l ankò, men ou parèt avèk yon diskou ki jis kote w di aba kidnaping, aba vòlè, aba kriminèl. Ou di nan diskou w lan, m ap repete, ke pi gwo pwoblèm nan se geto yo t ap goumen youn kont lòt. Ebyen m ap di w pi gwo pwoblèm nan pa t sa. Pi gwo pwoblèm nan se pito geto yo t pa janm jwenn anyen. Pifò jèn gason, jèn fanm ki nan geto a, pa t janm jwenn asistans sosyal. Sa vle di, pa t janm gen yon veleyite kote Leta pou l te asiste jèn gason, jèn fanm ki anndan geto a. Pa t janm genyen yon dinamism anndan Leta pou Leta pa t sèlman prezan kòm bra ame anndan geto a, men pou l te prezan kòm bra sosyal anndan geto a. Lè m di bra sosyal, jodi an lekòl ki anndan Site Solèy yo, se lekòl kote pwofesè yo ta dwe lekòl toujou. Men, kòm nou konnen kesyon edikasyon ann Ayiti, nou gen yon edikasyon degrenn goch, yon edikasyon miwo miba. Sa vle di, lekòl pa fèt pou moun anba, lekòl fèt pou moun ki pral dirije peyi a, e se toujou sa. Se te toujou sa, e pa mwen k vin avè l, m pa kwè se PHTK tou k vin avè l, men l te toujou la. Kòm ou di ou respekte Leta, tout rèv ou se pale ak prezidan Jovenel pou jwenn yon teren dantant avè l, pandan ke Pitit Site Solèy ap mouri chak jou anndan geto a, depi menm anvan w te chèf, depi anvan w te chèf, depi anvan w te otorite. Paske m di w otorite paske yo di w te gen yon manda menm jan avè m, men m wè polisye te bò kote w, mwen menm depi lè m gen manda, se Sendomeng mwen ye. Ou te gen manda menm jan avè m, mwen wè polisye ap pote manje nan zòn ou, mwen menm depi lè m gen manda, se mouri m manke mouri, se men m ki andikape paske gon nè ki koupe ladan l. Paske ou menm ou gen manda e ou gen rechèch dèyè w, prèske chak jou m wè w nan konferans de près. Epi le pire, sè ke ou pale pou mwen paske m se pitit Site Solèy, m soti la tou. Ou gon diskou ki anbrase m. Kounye a m di tèt mwen, èske G9 la se gwoup, se yon gwoup nèg ki gen zam nan men yo sèlman ki reprezante tout geto yo oubyen se yon gwoup nèg ki gen zam ki n di anndan geto yo gen entèlektyèl, gen yon pakèt jèn ki nan inivèsite anndan geto yo, gen yon pakèt jèn k ap sibi aso pouvwa yo anndan geto a. Se kòmsi tout nèg ki gen zam yo met tèt yo ansanm epi yo vle di m anndan Site Solèy pa t gen lekòl. Nou di m anndan Site Solèy pa t gen legliz. Jodi an, se anndan diskou Babekyou a, m p ap di Iska, m p ap di Iska. Se anndan diskou Babekyou an jodi an, tout nasyon an kanpe. Ede m konprann. Èske se nan betiz mouvman sa a vin pase pèp la? Lè Babekyou kanpe, li di m se dyaspora k ap finanse l. Babekyou, ban m di w. Esplike m fòm de finansman dyaspora a, silvouplè. Mwen menm, lè yo te di yo ban m 8 milyon goud la, moun ki di l la konnen se yon blag li t ap bay. Moun ki sipòte l la, se feblès mwen yo t ap chèche, yo itilize yon bon zanmi m pou yo ta atake m. Paske yo konnen, pouvwa phtk e konsa l travay. Men si w di m konsa dyaspora ap sipòte w, kisa k ap sipòte nèg Vilaj de Dye ki aksepte antre nan G9 avè w yo? Kisa k ap, kiyès k ap finanse kounye a Iska ki antre nan G9 ansanm avè w? Kounye a w vle di m se yon ekip dyaspora dan lenfòmèl ki pa gen okenn estrikti k ap voye transfè ba nou chak pou nou siviv. M panse ke gon bagay popilasyon dwe konprann e li klè jodi a. Demach k ap fèt la, m panse tout moun wè l. Tankou w ap wè Jovenel sòti yon pakèt leve ouvè pòt la epi li kite legliz fèmen paske si l ouvri legliz e kòmsi l di moun yo mèt pran lari pou yo kontinye al nan manifestasyon. Si l ouvri lekòl, se kòmsi l ap di moun yo mèt pran lari al nan manifestasyon. N ap remake gen yon sitting ki sot fèt la. De twa moun ki pral mande jistis pou kèk moun ki mouri, plis ke, m di kèk moun, plis ke 40 moun ki mouri lan yon grenn mwa, lapolis ba yo gaz. M ap gade de twa grenn moun kanpe, m wè lapolis ap gaspiye yon gaz ki koute yon pakèt kòb. Men sa pa gade yo, yo pa dakò moun reyini menm. Se mouvman popilè yo pa vle wè. Pou yo ka genyen latitid, pou yo ka gen teren pou yo fè tout krim, krim sosyal, krim politik, krim ekonomik, paske nou konnen se de moun yo ki trè kriminèl ekonomikman, paske se moun yo ki dechèpiye peyi a, ki pran dènye ti sa l rete, dènye rezèv yo. Jodi a lè Babekyou di m li respekte pouvwa a, m panse se pouvwa a wi ki te responsab pou fè lojman sosyo nan blòk kote w rete Dèlma 6 la. Lè w di m ou respekte pouvwa a, se kòmsi nan diskou Babekyou a m wè l tèt koupe a diskou Jovenel k ap pale de opozisyon. Jodi a, quand on parle de l'opposition, on parle de quoi? Opozisyon an, se bò lakay ou wi li rete e Babekyou. Opozisyon an, se pil timoun bò lakay ou ki p ap janm al lekòl yo wi, ki pa gen lekòl. Se pil paran ki bò lakay ou ki pa ka manje a wi. Bravo! Ou menm ou responsab, ou resevwa transfè dyaspora a. Paske jodi a, fò dyaspora eksplike m nan kisa l ap envesti. Pou dyaspora a viktim don pouvwa li sipòte men ki mete l deyò, ki pa ba l dwa pou l vote, ki pa ba l dwa pou l egziste, pandan pouvwa jodi a ap ouvè pòt pou masisi, pou madivin, men dyaspora a deyò, nan dekrè l la, l pa sòti youn pou dyaspora a. Jodi a Babekyou ap pale, tankou m ta kapab di w, dyaspora ap sipòte l, pandan li menm l ap respekte pouvwa. Dyaspora sa a jodi a, pou l antre nan peyi a, s on pakèt demagoji. Dyaspora sa ki pa janm konte, vwa l pa janm konte, men yo konte sou transfè l yo. Yo konte sou envestisman l yo. Yo konte sou pil transfè k ap fèt ki pèmèt ke ekonomi nou an poko chite toujou. M panse jodi a gon diskou ki klè. Fòk lè w vin fè yon batay, lè w kanpe dèyè yon pozisyon w kanpe. Dènyèman Babekyou te fè yon entèvansyon ankò ki te touche m. Li di kounye a, pèp la p ap ka sòti san se pa yo menm ki bay lòd. Men se klè! Se klè, se kòmsi w te ka di jodi an, se kòmsi jèn ki nan geto a, ki etidyan, jèn ki nan geto a, ki aspire pou l vin moun, jèn ki nan geto a, ki di tèt li fòk sa chanje pou li, pou l pran lari, fòk li mande on nèg ki gen zam nan men l otorizasyon pou l sòti. Jodi a, m pa kwè Isca ka antre nan yon demach konsa. Paske yon fòm de diskou konsa, men sa l fè. Li fè w konprann jodi a, se yon gwoup nèg a zam ki gen otorite sou konviksyon, sou apreyansyon, sou fristrasyon, yon ekip jèn gason k pa jwenn anyen. M pa konnen si Babekyou fè nouvèl pou l konn pri yon sak diri. Paske lè Babekyou ap pale, m wè anpil moun ap tande l, m wè anpil moun kontan, men se kòmsi m ta ka konprann Babekyou fè yon mouvman, li di yon mouvman pou sovtaj nasyonal, epi kòmsi m wè l pwente di dwa lopozisyon, kòmsi se opozisyon an ki o pouvwa. Men m di w Babekyou, ban m di w, m pa konn si w fè nouvèl, e Youri Latortue pa senatè ankò. Nenel Cassy pa o pouvwa ankò. André Michel pa chèf. Jodi a, sa k pwoblèm moun yo, se blakawout. Sa k pwoblèm pèp la, se ensekirite. Sa k pwoblèm pèp la, se grangou. M poko janm wè Jovenel moute nan youn nan sesyon kote l ap fè prèch yo, paske l tounen pastè, li fèmen legliz pou l preche. M poko janm tande l pale de lavi chè. Okontrè, se ti grenn dola moun yo t ap antre an, li menm avèk bank yo ap òganize yo pou yo pran l depi anlè. Men m poko janm tande yon entèvansyon ki pale de sekirite. Kisa yo pral fè pou remete sekirite a? M wè se je 9 k ap di m kòman pou sekirite fèt. Men fò m di w Babekyou, sekirite a se pa zam ou an k kreye ensekirite a. Se grangou a k kreye ensekirite a. Se lavi chè a k kreye ensekirite a. Se mizè a k kreye ensekirite a. Se pwoblèm edikasyon an k kreye ensekirite a. Se pwoblèm sante k kreye ensekirite a. Se lè yon jèn gason leve, li wè se Babekyou ki ka mete yon bèl tenis. Ki fè li kite lekòl, li vin kanpe bò kot Babekyou, li di Babekyou ba l yon zam. Se pwoblèm grangou ki fè yon nèg ki nan Belekou al kot Iska, l di Iska, m ta renmen travay avè w. Paske plizoumwen l wè Iska kanpe, chak jou Iska gon bòl manje k vin jwenn li. Menm kan l pa konn kondisyon an, men kondisyon l ap viv lan, li di l p ap ka ret konsa. Jodi a m panse ke se pa politik sa m ap di an. E jodi a m vin pale antanke sitwayen Site Solèy, jenn gason men pwòp, menm jan ak tout lòt jenn gason men pwòp k ap goumen nan peyi an. Nou soti nan yon geto, pa gen anyen pou te fè nou pa t manyen zam. Pa gen anyen k rive vin jwenn nou. Pa gen anyen k vin jwenn nou. Ann gade pou n wè. Anfas Site Solèy gen CNE. Kiyès k ap dirije CNE? Anfas Site Solèy gen Diyite. Kiyès k ap dirije Diyite? Anfas Site Solèy gen Sant Pilòt. Kiyès k ap dirije Sant Pilòt? Se toujou de moun ki soti byen lwen. Tandike gen de kad anndan geto a, gen de jenn gason ki respekte tèt yo. Gen anpil inivèsitè anndan geto a ki fòme tèt yo, ki konstwi mounite yo, ki pa janm manyen yon zam nan vi yo. Zam yo se edikasyon yo, se konviksyon yo, se batay yo, se devouman yo. Men, yo mete yo deyò. Kounye a, sa rive ke gon mouvman G9 ki vini, ki di ke li vin fè yon batay sosyal, epi kòmsi m wè batay sosyal la vire vè lopozisyon. Men se pa opozisyon ki mete m deyò la mwen menm, ki fè jodi a m gon met pa itil mwen anyen. Se pa opozisyon ki mete Killick lan prizon, pandan y ap lage yon depite yo te jwenn yon pakèt sachè marigwana, ki kenbe Anèl lan prizon pou zam. Tandike Babekyou jodi a ap fè konferans de près, tandike nou konnen w gen zam ilegal nan men w. M panse fò w fè yon batay ki jis, man. Jodi a si w di w reprezante geto yo, premye bagay pou w fè, fòk ou chita avèk 4 geto yo. 4 geto yo se yon pakèt jenn gason entèlektyèl ki pa dakò ke site a reprezante konsa, ki vle non sèlman leta egziste estriktirèlman anndan site a, li vle ke omwen tout sa yo pa t jwenn ki fè jodi a ke geto yo vin tounen de menas, ki vin tounen kote pou ebèje kidnapè, kote pou ebèje vòlè. Se pou sa, e pou sa m te nan batay. M nan batay jodi a, pa egzanp, m ap fè yon live la, m pa met moncash, m pa mete Paypal, m pa mete Zelle, m pa mete tout bagay sa yo. E paske m p ap jwe mizik, men m sonje lè m t ap pale avèk atis yo, m te di yo sa. M te di yo jodi a, mesye, nou pa ka pran pòz pwoblèm pèp la pa pwoblèm nou. Gade jodi a nèg yo ap fè live, y ap met Cash App. Cash App pou kiyès? Kiyès ki pral met kòb sou Cash App pou nèg yo? Fòk tout mizisyen ayisyen te konnen, m te di l sa depi nan nòt la. Fò nou konnen sitiyasyon sosyal moun yo pa bon. Se yon ekip pòv moun yo ye. Lè m wè yon atis met Cash App, m di omwen l ap resevwa 500 dola ayisyen. Bon, byenke m tande gen youn ki te resevwa 5000 goud. M panse jodi an li klè. Tout demach, batay, konviksyon jenès men pwòp t ap mennen 12 janvye, 13 janvye, tout batay nou fè devan anbasad amerikèn se paske n te gen yon grenn mo. Pifò jenn gason, jenn fanm k ap goumen jodi a, e nan geto yo sòti. Lè yon mouvman moute sou do geto yo epi l pa teni kont de revandikasyon jenn gason, jenn fanm, kote w tande Babekyou ap di konsa, yo gen respè pou Leta. Leta gen respè pou mwen, mwen menm. Li gen respè pou Lasalin. Li gen respè pou Solino. Konbyen moun pitit geto a ki mouri ki jwenn yon bon antèman? M pa konnen paske mwen menm kòmsi m ta ka di w petèt ke m ap divage. Petèt ke apre ensidan k rive m nan m ap divage, petèt ke m pèdi. Petèt ke m pa wè kote m prale paske lè m ap tande G9, m retwouve m ladan l. Paske se Site Solèy mwen soti, se nèg Site Solèy mwen ye. Lè w nèg Lasalin, Solino, Dèlma 2, tout kote ap tande nou. Bravo mesye nou fè lapè. Nou fè lapè. Nou te pran zam pou yon rezon ki te jis, paske yo pa t ba nou zam sosyal yo, yo pa t ba nou zam ekonomik yo, nou pa gen dwa a kredi. Kredi se 3, de twa boujwa k met tèt yo ansanm k ap souse ona. Se de twa boujwa ki met tèt yo ansanm an konminezon ak Leta k ap souse kontra. Nou pa t janm jwenn. Men jodi a nou pa ka di m nou fè G9, kòmsi mwen se yon G9 ki pral di pèp la fèmen dan w. Yon jenès k ap di konsa malè si w fè manifestasyon w pase devan lakay mwen. Yon jenès k ap di moun yo depi yon jèn gason sot nan Site Solèy al nan manifestasyon w ap sòti a de twa grenn katouch nan bounda w. Se kòmsi m te ka di w se yon G9 ki vin mete phtk tou nèf. Paske kisa nèg phtk yo bezwen? Yo bezwen yon teren vid pou yo fè yon eleksyon. Pandan yo fè eleksyon y ap tou kenbe dyaspora deyò nèt. Paske y ap fè eleksyon an san refòm. Yo bezwen fè yon eleksyon konminezon pou yo ka kenbe pouvwa a pou pa gen pwosè Petro Caribe, pou pa gen anyen k eklèsi nan peyi a, pou yo kontinye nan menm demach gagòt la. Answit, m wè gen yon demach k ap fè konprann, o, tout tan se yon tranzisyon k ap apovri peyi a. Mesye, nou manti, nou fout manti ankò. M panse nèg ki eli konstitisyonèlman fè plis gagòt nan peyi a ke tranzisyon. E m klè sou sa. Pi fò vye kontra t siyen nan peyi an se pa sou tranzisyon yo siyen. Pi fò vye kontra gagòt. M p ap defann tranzisyon paske bon m di w m pa t janm nan tranzisyon. E m pa kwè m janm te gen yon fanmi m ki te nan tranzisyon. Men pretèks n ap pran pou nou moutre se moun eli, se moun eli. Bon m di w, se eli wi ki machann dwòg nan peyi a. Pi fò nèg k al nan eleksyon pou yo senatè, pou yo depite, pou yo bare biznis dwòg yo, eli yo ye wi. Pi moun ki te privatize pi fò bwat leta yo, se te eli wi. Nèg ki te siyen kontra CIRH nan parleman an, se te eli yo te ye wi. Se yon prezidan eli yo te fè l wi. Nèg ki manje plis kòb nan lajan Petro Caribe pandan 10 dènye ane yo, eli yo ye wi. Sa vle di jodi an, pèp la gen yon mòd li ranvèse yon pouvwa, li bay de twa nèg tranzisyon epi vire je, koupe yo kout je, kite yo fè sa yo vle. M panse jodi an, jan m te di l lan, nou pa pral kanpe gade yon tranzisyon ki pral fè tranzisyon sou pèp la. Se yon tranzisyon ki dwe fè yon transpozisyon pou nou chita, pou nou di poukisa dyaspora a deyò. Pou nou di poukisa anpil moun ki mouri pa janm jwenn jistis. Pou nou di kòman t fè pil vòlè, gangstè, drug dealer ap antre nan parleman. Pou nou di kòman t fè pitit pèp la pa janm ka jwenn. Pou nou di kòman t fè yon nèg, yon peyi pòv epi yon depite, yon senatè chaje privilèj. Pou nou di kòman t fè yon nèg deja boujwa epi l chwazi li chaje franchiz. Pou nou di kòman t fè anpil gran nèg pa peye taks. Pou nou di kòman t fè pwodwi premye nesesite yo men wotè epi pwodwi de liks yo leta pa takse yo plis. M panse jodi an, se tout yon demach. E lè m t ap swiv G9, m se premye moun ki di m pa t ap kontratake. Paske lan demach la, m te wè geto t pral konprann reyalite yo. Lè Babekyou di sektè opozisyon an pote kòb ba li, pote zam ba li. Sa vle di, se kòmsi Babekyou ta vle di m ke sektè pouvwa a pa pote kòb e l pa pote zam. Se kòmsi demach la vle fè tout Ayisyen vin sòt, vin sou, vin fou. Babekyou, m oblije renmen w paske pozisyon e ansanm avè m kòm jenn gason, m te ka menm kot avè w si paran m avèk legliz pa t met men sou mwen. Kòm jenn gason, m te ka menm kot avè w, m te ka ap goumen menm jan avè w. Mwen menm m ap goumen ak de men m e jodi an, m oblije pral fè operasyon nan de men m. Men, ann di ke mouvman jenès men pwòp la, Se egzakteman sa w di ou vle fè lan ini tout moun ki lan geto yo, men ou menm ou pa ini yo pou yo gen pouvwa non, ou ini yo pou tout chèf yo gen pouvwa sou popilasyon yo kap ki lan grangou, ki lan chomaj, ki lan ensètitid, ki lan ensekirite, ou ini pou bloke yo, ou ini pou bare yo, men w pa ini pou tande yo, paske fòk jenès e zanmi, alye, ta di m a konbyen entèlektyèl nan Site Solèy nou fon chita? A konbyen entèlektyèl nan Bèlè ki nan inivèsite? A konbyen militan k ap goumen depi sou depi sou pouvwa bann machwè nou chita pou nou gade, pou nou wè kijan n ta ka oryante geto a? Fòk menm mouvman sa a ta kòmanse eksplike m kilè n ap depoze lèzam. Paske otomatikman ke mouvman sosyal yo fèt, mouvman politik la ap fèt tou. M kwè jodi a batay la klè, p ap gen eleksyon. E m panse tout batay k ap fèt jodi a, se pou eleksyon. P ap gen eleksyon. Premyèman, fò n jwenn ki moun ki pral vote. Se yon palman vomisman chen t sot soti la. Nou panse moun pral pran lari, pran liy al vote senatè, depite, majistra? Nou wè figi pèp sa a sanble yon pèp ki pral soti al vote nèg pou vin bare krim yo, al vote nèg pou vin bare dil yo, al vote nèg pou vin bare vòl ke yo fè lan kès leta. Sa vle di nou panse se yon malpwòpte k pral chanje yon malpwòpte. Sa vle di nou sòti lan yon malpwopwete ki gen yon pakèt eskwo ladan l, nou pral fè eleksyon pou n renouvle l ankò, pou n renouvle l avèk menm konstitisyon santi sa a, pou n renouvle l avèk menm klas politik santi sa a, m si ke nou twonpe nou grandman. Pou n renouvle l avèk boujwazi a ki tankou se yon manèt li genyen, l ap manevre Leta, m si ke jenn gason, jenn fanm men pwòp ki gen anpil konviksyon k ap tande m la konprann. Nou p ap pran lan menm demagoji a. Nou p ap pran lan menm diskou de grenn goch la. Diskou ke pati politik, ki pa pati politik. Paske, ban m eksplike nou, an Ayiti pa menm gen pati politik. Ban m fè yon ti analiz avè nou. Yon ti analiz jis. Depi m piti m tande pale de RDNP. Sa vle di depi m piti, RDNP te gen manm jenn gason, jenn fanm k ap milite ladan l. Depi m piti m konnen gen Lesly François Manigat ki se youn nan lidè eksepsyonèl ke lemond konnen Ayiti te gen an tèm de sèvo. M pa konn nan demach la kòman sa te ye paske m pa fè tout lekti politik sa yo. Kòman w konprann jodi an pou yon moun paske w annik gen kòb pou annik rapidman w pase sekretè jeneral RDNP, tankou m ta ka di, m di tèt mwen, m poze tèt mwen de twa kesyon. Nèg k ap di y ap goumen pou sistèm anndan pati politik, anndan estrikti politik yo, yo ban m manti. Jodi an, kèlkeswa nèg la ki gen pati politik, pati politik li e pou li li ye. Kon eleksyon pral rive, l annik chwazi nenpòt grenn nèg li vle l voye kandida. Se depi la sistèm nan kòmanse. Nou pa wè depi vòlè yo rive nan palman yo bliye si yo soti nan yon estrikti politik. Depi gangstè yo rive nan palman yo bliye si yo soti nan yon estrikti. Paske yo konnen pa gen estrikti vre. Yo konnen se yon laboratwa pou fè kòb, chak eleksyon pou vann pòs a de nèg ki pa t nan politik ditou, ki pral bezwen chapo politik pou yo vin moun, ki pral bezwen chapo politik pou yo egziste, epi yo vann li. Men yon jèn gason ki nan RDNP depi m te piti, poukisa se pa li menm ki vin sekretè jeneral la? Poukisa? Li p ap ka sekretè jeneral paske li pa gen machin ekonomik lan. Anben se sa k fè koripsyon an, se sa k fè boujwazi a achte mwatye nan peyi a, pou m pa di twa ka nan peyi a, epi l kenbe nou nan esklavaj. Nou pa wè kon w pale de salè minimòm pouvwa a fè silans. Jan Jovenel renmen peyi a la, jan l renmen peyi a la, poukisa l pa mande yon pla cho pou chak moun yo? Poukisa l pa mande fòk faktori yo bay moun yo mwayen de transpò pou yo antre lakay yo? Yon pla cho. Pi fò moun k ap travay nan faktori yo, pou yon pla cho y ap travay wi. Alò, ankò yon fwa Babekyou, m ap salye Isca, ki se yon entèlektyèl ke m konnen, yon entèlektyèl ame, ke m konnen. Mwen menm, sa k fè m pale, se paske m se moun Site Solèy. Kwè m si w vle, si m te sòti Okay, si m te sòti Okap, m t ap santi m pa gen vwa pou m pale. Men, si Jenèf di l reprezante m paske m sot Site Solèy, fò Jenèf eksplike m èske li pale pou mwen san l pa mande m sa m vle. Se kòmsi mouvman jenès men pwòp la pa ka egziste nan Site Solèy ankò. Paske pa gen moun ki ka sòti al nan manifestasyon si Isca pa ba w otorizasyon oubyen Matyas. Byen ke m pa kwè sa. M pa kwè l, m pa kwè ke jodi an, jèn gason, jèn fanm k ap mouri grangou anndan site a, m pa kwè yo di se Youri Latortue ki fè yo pa ka manje. M pa kwè yo di se Nenel Cassy ki fè yo pa ka manje. Petèt ke yo ka di gon yon seri de politisyen ki koupab nan pa t pran bon desizyon ki pèmèt ke gon fòm Leta jodi a k sanble ak sa l sanble an. Men m pa kwè ke jodi an ou ka enpeche yon jèn gason, yon jèn fanm di l grangou. Si m di m grangou m pa lan politik, Babekyou. Si m di aba Jovenel m pa lan politik. Paske si m di aba Jovenel se paske mwen te vote Jovenel pou sitiyasyon m chanje. Si apre tout tan sa sitiyasyon m pa chanje, m gen dwa m pou m di aba Jovenel. Ou pa ka di m pa di l. Ou pa ka di m pa goumen kont pouvwa. Ou menm ou respekte l paske l bon pou ou. Ou di w respekte tout otorite, ou p ap reponn otorite, otorite mèt touye moun jan l vle, ou p ap reponn otorite, pèp la mèt grangou jan l vle, ou pa anfas otorite, otorite vient de Dieu. Non! M'en si ko vient de Dieu a, paske m wè nou pran Bib la tankou yon jwèt. Kant otorite a vient de Dieu, Bondye apwouve l tou. Lè sa yo, se te moun ki te wen yo, yo bay David pou l te chèf. M panse, lè n ap di l'autorité vient de Dieu a, fòk nou konsilte Bib nou, oubyen konsilte moun ki pi saj ke nou. E pa otorite gangstè k ap met moun nan prizon, k ap manje kòb pèp, moun ap soufri, timoun toutouni, timoun nan lari pa ka manje, ap dòmi nan lari, masak ap fèt tout kote, l'autorité vient de Dieu. An l'autorité vient de Dieu, tout moun sa ap mouri pil sou pil. Otorite sa yo, m pa konn ki kote yo sòti. Paske m konn otorite sa yo, e dyab y ap rele tout lasent jounen pou yo fè manda yo. Otorite vient de Dieu sa yo m pa konnen yo. Paske quand l'autorité vient de Dieu, se Bondye menm, se pwofèt Bondye menm ki di ok ou menm ou prè pou vin dirije pèp Bondye a. L'autorité vient de Dieu kache dèyè sa pou di m respekte l. Ou respekte l'autorité vient de Dieu, jodi a ou se yon polisye an kaval, yo dèyè w pou yo arete w, epi w respekte otorite sa. Ou pa vle otorite arete w, si yo vin arete w y ap fout bal nan bounda yo, ou respekte otorite sa. M panse se yon blag, se yon bèl blag, se yon bèl komedi. Men mwen menm, m toujou di m pare pou m mouri, paske nan kad batay sa m pèdi anpil bagay ki te chè pou mwen. M toujou di m pare pou m mouri paske dayè m manke mouri. E ma mobilité réduite paske m pa ka fè sa m vle a menm. Ou wè men sa a, li pa menm ka fèmen menm. Paske gen yon nè ki koupe ladan l. Men fò m di w sa, tout jenn gason, jenn fanm, nou te konnen sa k te pase epòk makout. Chen grangou pa jwe. M pa konn si Babekyou rive nouri moun bò lakay li chak jou. Petèt ke l ka fè efò a paske li gen dyaspora k ap voye kòb ba li. M pa konn si Iska ka fè sa chak jou pou l nouri zòn nan paske selon Babekyou, Iska gen dyaspora k ap voye kòb ba li. Menm jan avèk tout mesye m konnen yo, de moun mwen konnen ki gen konviksyon paske m pale politik avèk Iska. Mwen menm tankou premye minis la m p ap kache. M pale sosyal avèk Matyas. Lè m te Ayiti, bon pandan m deyò a la, fò m di w m pa gen zanmi. M pale politik ak tout nèg yo. Epi m konprann ke yo antre nan yon demach pou popilasyon emansipe l, kite fristrasyon l sòti e defann dwa l, defann mounite l ak konviksyon l. Jodi a, m ap kontinye salye tout konpatriyòt, zanmi m ki konprann ke batay pou chanjman pa gen pri. E dyaspora jodi a ki t ap sipòte malfektè yo, ann konprann jodi a. Nèg sa yo pa gen okenn enterè nan peyi. Ann voye je gade Jouthe pou nou wè. Jouthe tankou yon nèg ki pran entre l'enclume et le marteau. Ann swiv diskou Jouthe yo pou nou wè. Ann swiv plon gaye Jouthe yo pou nou wè. Menm mwen menm sezi m mande kòman l fè premye minis toujou. Jouthe di nou de verite ke menm moun ki lan batay pa di nou. Jouthe avwe nou de sekrè ke menm nou menm k ap sibi bagay la pa wè. E jodi a nou ret avèg toujou. Jodi an, se Matyas ki pwoblèm nan. Swadizan boujwa bay Matyas kòb. Antouka, mwen kwè ke yon mouvman G9 ta sipoze mouvman pa m, mouvman Darwin, mouvman Atougang, Aselwa, Fanto, CIA, Alce, sa se non m ap site yo. Li ta sipoze mouvman moun Bèlè, Solino, Gran Ravin, Dèlma 2, Raboto, tout geto yo. Men mouvman G9 sa a plis sanble yon mouvman demagojik. Chak kou Babekyou pale, se opozisyon l akize. Chak kou Babekyou pale, yo bezwen achte l. Chak kou Babekyou pale, li respekte Leta. Pandan Babekyou moute G9 la, moun ap mouri grangou. Moun ap mouri paske yo pa gen lopital. Moun ap mouri paske yo gen yon 3000 goud yo pwomèt moun yo. Yon 3000 goud. Yo gen yon 3000 goud yo pwomèt moun yo. Jiskaprezan ki ret nan tiwa, ki pa janm ka sòti. Mwen pa janm tande nèg yo pale de sa, nèg yo plis ap pale de opozisyon. Opozisyon se kisa? Opozisyon an, pou m di w byen, Babekyou, opozisyon an bò lakay ou a. Si w byen gade opozisyon se ou menm. Petèt ou opozisyon pou chèche pozisyon, men gen moun ki opozisyon ki bezwen viv. Gen anpil moun ki opozisyon pou chèche pozisyon, men m konn pifò moun ki nan opozisyon, ki nan Site Solèy yo, ti machann yo, moun ki pa jwenn kredi men k ap vann kredi yo, moun ki grangou jounèlman yo, moun se pa nan liv yo wè grangou, ni pa nan diskou yo met grangou. Moun ki nan blakawout, se pa dèlko yo genyen yo pa pase l, ni se pa kòb yo genyen pou y achte gaz yo pa achte l. Se balèn nan t vin zanmi yo. E balèn nan ki risk yo ak pwoblèm yo tou. M panse jodi a fòk nou klè avèk nasyon an. M panse jodi a li lè pou nou klè ak tèt nou. M panse jodi a fò n pa fè demagoji ankò. 2021 an klè, m konnen tout zam pral met deyò pou pase etap 2021 an. Men Jovenel menm kou ale an 2025. Menm kou w ta pral an 2030. Bon menm kou w prale an 3000, ou prale mal. M panse 2021 se yon pòt de sòti yo ba ou. E li pa posib. M santi se kòmsi se yon chema tou trase yo ba ou pou w byen sòti. M panse se yon opòtinite yo ofri w pou w retire tèt ou nan sa w ye a. Paske wè, kote w antre an la, ou vin gen yon nasyon kòm edmi. Ou tout desizyon w pran pa bon pou nasyon an. Tout tweet ou fè, ou fè l pou etranje. Ou pa fè anyen pou peyi Dayiti. Ou chita la, w ap pran desizyon pou entènasyonal la. Ou chita la, w ap sèvi maryonèt a entènasyonal la. Men pou pèp ou a, ou poko janm pran yon gwo desizyon. Ou pran yon desizyon pou w pran kontra kouran an, pou w voye boujwa a Ale, jodi a moun yo nan blakawout pi rèd. Kot desizyon sa w te pran? Ou te di kouran 24 sou 24 nan dènye diskou w sot pale a la ou di ou pral etidye. Sa vle di ou pran 3 zan, prèske ou pral nan 4 an pou, ban m konprann. Ou pran 3 zan pou deside de kijan ou pral ba w kouran ke w te pwomèt 24 sou 24. M panse Jovenel moun yo pa gen tan pou yo pèdi avè w ankò. M panse sa. M panse ke mwen m pa menm kwè w te gentan gen manda. Franchman. Paske lè yon moun gen manda l gen misyon tou. Lè yon moun gen manda w gen misyon. Manda pa sèlman nonb dane w gen pou fè. Manda se yon misyon. Chak grenn moun se yon sitwayen men depi w fè yon krim vwa lajistis fè w mete w nan prizon. Ou sispann sitwayen lè w pa respekte pwomès ou. Ou sispann sitwayen lè w pa respekte misyon w. M panse jodi a l klè. Jodi a pa yon pwoblèm de Matyas, yon pwoblèm de dis, yon pwoblèm de dat. Jodi a, se pwoblèm yon pouvwa ki pran yon peyi an otaj, k ap pase tout moun nan betiz. Epi yon ekip sitwayen, pa egzanp atis yo ki se vwa nasyon an, olye yo plenyen pwoblèm dyaspora a ki pa ka vote, ki pa gen dwa konstitisyonèl, yo plis ap mande l moncash, yo plis ap mande l cash-app, yo plis ap mande l zelle. Yon pèp ki pa ka manje, yon sak diri ap vann 500 dola pou nèg la ap fè yon pwogram li met cash-app. Paske pwoblèm nan, se pa paske w pa ta ka met cash-app, men èske w poze pwoblèm peyi an? E pa paske w pa ta ka mete zelle, men èske w poze pwoblèm popilasyon an? Jodi a m ret branche yo, m ret branche, lè m ap gade sa k ap pase yo, se kòmsi peyi a pa gen anyen. Bèl podyòm, bèl limyè, atis ap fè live, epi danse, epi moun, bèl pwogram, pil gwoup ap danse. Se kòmsi lè w ap gade nan mond virtyèl Ayiti an sou rezo sosyo, lè w ap gad konsè moun yo, w a di peyi a anfòm wi. Lè w ap gad pil limyè sou sèn yo, w a di pa gen blakawout nan geto a, kòmsi lari Pòtoprens lè w ap kouri e limyè w jwenn wi. Kòmsi lè w ap gade cho nèg y ap fè, kòb nèg y ap depanse pou yo fè cho, ou pa ta di se yon reyalite, se yon peyi, se yon peyi dò wi ke n ap viv la. Men se konsa, se yon blòf nou ye. Se yon blòf nou ye. Se yon ekip moun ki nan yon peyi ki pa konsyan ke yo gen frè yo, sè yo, konpatriyòt yo. Se yon peyi kote moun nan pèdi sans reyalite an. Jodi a, n ap vann peyi a bèl, bravo, n ap vann li bèl sou rezo sosyo, nou tout ap fè live, men peyi a, kite peyi m mache. Peyi a pye atè, kite l mache. Klou ap antre anba pye l, kite m mache. Moso boute ap fann pye l, kite m mache. L ap inonde tout kote, kite l mache. Pèp la pa ka manje, kite l mache. Jovenel 2022, kite l mache. M panse ke reyalite sa n ap goumen pou li jiskaske n pa kapab ankò. N ap goumen pou li jiskaske n pa kapab. Paske jodi a, ban m di w, Jovenel, ou voye m ale. Men nan reyalite, fanmi m anba. Ya, ou t ap fè arete m, fè pike m, bat mwen, mete m nan prizon, fin avè m. Paske gon manti ou te bezwen bay kominote entènasyonal la, jenès men pwòp te foure men nan je w, te foure dwèt nan je w. Gon manti ou vle bay anbasad amerikèn, jenès men pwòp te demanti w. Ke w di peyi an sekirite. Gon manti jodi w ap bay popilasyon an, tout lajounen se fè videyo, tout lajounen se vin di fè diskou, kanpay la fini. Jodi a pi gwo diskou pèp la ta ka jwenn, se ta tande ke sak diri a vann 1000 goud. Bon kounye a ki sak 1000 goud lè w gade pou yon grenn dola 113 goud. M panse jodi an li klè ke moun yo pa kapab. Babekyou, si w di jodi an ou reyini je 9 an fanmi alye pou geto a, ou reyini l pou mwen, ou reyini l pou Darwin, ou reyini l pou tout nèg ki soti nan tout geto yo, ou reyini l pou konviksyon nou, pou batay nou. M pa vle oken gwoup itilize geto a, ti nèg a zam, pou vin fè nou pa ka pran lari pou n al defann dwa nou. Pou fè nou pa ka sòti pou defann dwa nou. Paske lè gen yon anvlòp 100 000 dola k antre nan geto a, m pa kwè nou separe 1000 dola bay chak moun k ap viv anndan l. Si gen yon kòb k antre, li vin nan pòch nou. M panse fòk nou kite moun yo goumen pou konviksyon nou. Pa gen moun ki enpeche nou ini, paske lè kout zam ap tire, zannana kou pengwen ka ranmase l. Lè gen ensekirite, kidnaping, se tout moun ki viktim. Lè moun pa ka pran lari, ti machann pa ka al nan aktivite yo, se tout moun ki viktim. Men, pandan nou fè lapè a, m pa konn rezon k fè nou fè l, fòk nou kite moun yo al goumen pou yo jwenn pè pa yo a tou. Pè pa yo a se moso sante, se moso sekirite, se moso jistis, se moso lavi. A bon entendeur salut, Matyas la l pa mouri. Mwen p ap toufe menm jan a Floyd. Mwen p ap kite pye opresè a sou kou m pou jiskaske l toufe m pou moun pral fè manifestasyon pou lage m. M ap kontinye pale. M ap pale jiskaske m depale, fòk sa chanje. Jovenel, konstitisyon ayisyèn nan te ba w manda, e se menm li menm ki di w li bout. Se vre l te bèl, ou t ap pawoze ladan l, ou te renmen l, ou fè sa w vle ladan l, ou menm rive vote dekrè pou jip vin alamòd sou gason. Pa gen pwoblèm! Se kout pa w, degaje w! Men, gon jou, Abraram ap di sètase, jou a ap rive. E ou te mèt te fè tout je, gwo je, ti je, pèp la ap toujou sòti, paske pèp la gen konviksyon. Pèp la ap toujou pran lari, paske pèp la pa nan kondisyon. Babay tout moun. Se te yon plezi pou m te pale avè nou. Batay la ap kontinye. Babekyou gon ti pawòl li renmen di wi. Kanpe goumen li ye.